Kòman pou kite yon moun ki te nan vi ou ale san ke ou pa soufri. Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke wap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Daphne. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se rann tèt ou yon sèvis, jis kite l ale. Rann tèt ou yon sèvis, kite l ale. Paske lè w gen yon moun nan vi w, lè gen tip de moun sa yo nan vi w ki la jis pou blese w, pou mantibile kè w, ki pa gen atan, ki pa ba w atansyon, ki pa gen tan pou ou, ki pa ba w love, ki pa ba w lanmou, tout sa yo, tout pwojè yo se retire kè w, se retire kè kontant, se retire kontantman w, jwa w. Just kite yo ale, jis pou respè tèt ou, pou lanmou w gen pou tèt ou, kite yo ale. Le mieux ke w kapab fè pou yon moun k ap brize kè w se jis kite l pati. Se a ou menm pou kontwole vi w, se a ou menm pou kontwole tèt ou, pou kontwole lanmou w. Pa fòse yon relasyon, pa fòse yon relasyon mache, yon relasyon ki pa vle mache. Pa fòse yon moun ki pa vle viv avè w, yon moun ki pa vle renmen w renmen w, paske sinon se ou k ap soufri, se ou k ap blese. Paske tout sa k fèt, li gen yon rezon pou l fèt. Si yon moun te nan, si yon moun te nan vi w, li pa vle rete nan vi w ankò, jis kite l ale, pa fòse anyen. Si l pa pou, ale wè se pou yon byen. Gen bagay ki fèt, li fèt pou yon rezon. Gen yon bagay ki pa fèt tou, ki pa fèt pou yon rezon. Pa bliye gen yon Bondye nan syèl la ki la, ki pou pwoteje nou. M pral ba nou 4 etap, 4 etap pou nou kapab swiv, pou nou jis kite moun sa ki te nan vi nou an ale, pou finalman ou kapab lib, pou pa soufri, pou jis bliye moun nan, jis kite l ale san soufrans. Premyèman, mete tout souvni yon bò. Sere tout souvni ke w te genyen de moun sa. Mete yo yon kote, retire yo, sere yo kite la nan tèt ou, kite la. Mete yo byen lwen. Kache yo fon anndan ou menm pou pa janm kòmsi eseye panse avèk sa yo. Tankou foto, souvni foto, souvni plezi nou te konn pran, tankou plaj, pwogram, tou sa yo. Mete yo yon. Si moun sa te fè w kado yon kado tankou yon nounous, yon foto, oubyen yon kado espesyal pou yon moman espesyal nan yon okazyon espesyal, jis pran yo e debarase w de yo menm. Retire tout souvni, elimine tout souvni nèt ke w te genyen de moun sa yo. Jis kite yo dans le passé. Epi ou menm pou w ap avanse pa devan. Paske se tèt ou w ap fè mal, se tèt ou w ap fè mal. Moun sa li gentan pa nan vi w ankò, moun sa gentan chanje paj liv la, moun sa gentan nan yon lòt chemen. Ou menm ou jis rete la avèk yon esperans ke moun sa ka retounen nan vi w ankò, ou ka retounen viv yon lòt bagay avèk moun sa ankò oubyen non, jis vire paj liv ou a, menm jan moun nan vire paj pa l la, epi pou jis kontinye vi w, sispann fè tèt ou mal, se pa jis. Se pa jis pou jis ap soufri nan lanmou, w ap soufri pou yon moun ke w renmen, ki pa nan vi w ankò, jis kite moun sa ale epi ou menm pou fè chemen w. Dezyèmman, mete nan tèt ou ke se yon bagay ou t ap aprann, se nan yon lekòl ou te ye, relasyon sa se te yon lekòl. Paske nan tout relasyon, ou aprann yon bagay. Ou aprann yon bagay nouvo epi mete nan ou menm ke ou p ap aprann, ou p ap pran nan sa ankò. Paske se yon leson ke w t ap aprann. Ou jis aprann yon bon leson paske si li vini lan vi w de tout fason, yon relasyon, de tout fason se ou menm k ap soti yon ganyan. Se swa ke w aprann yon bagay oubyen ke w reyisi ladan l. De tout fason ke w ap yon ganyan. Just mete nan tèt ou ke se yon leson ke w t ap aprann. E twazyèmman, konnen ke, aprann ke nan relasyon ke w te ye a, li pa t pafè. Pou jis kite moun sa ale, pou pa soufri, pou pa plede panse, pou pa gen pwoblèm, mete nan tèt ou ke relasyon sa pa t janm pafè. Epi, di konsa nan ou menm, ke m pral nan yon lòt relasyon ke m pa ta renmen ke lòt relasyon m nan menm jan ansanm avèk relasyon sa ke m te ye a. Paske mete nan tèt ou ke nan relasyon ke w te ye a, m te dwe kite l. Konvenk kè w, konvenk tèt ou ke m te dwe kite l paske nan relasyon sa pa t ap pote anyen ki bon pou mwen, pa t ap pote anyen ki pozitif pou mwen. Li pa t ap pote anyen ki pozitif pou mwen. Jis mete sa nan tèt ou, konvenk tèt ou. Osito ke w fin konvenk tèt ou ke se te sèlman bagay negatif li t ap pote pou ou, li pa t ap pote pozitif pou ou, relasyon sa pa t yon relasyon pèfèk, li pa t yon relasyon konsa ke ou te bezwen, se pa t yon relasyon konsa ke w t ap chèche, ou jis di nan pwochen relasyon m ke m ap bat pou la pwochèn relasyon m pa konsa. Epi kwè m, w ap mwens soufri. W ap santi ke ou delibere, se kòmsi se te yon chaj ou te pran ou jis mete atè. Katriyèmman, Toujou konnen ke ou se priyorite nan tout bagay. Toujou mete tèt ou an priyorite de tou, au-dessus de tout. Ke ou dwe aprann tèt ou avan tou. Pou kite moun sa ale, pou aprann kite moun sa ale, pou pa soufri, pou pa plenyen, pou pa kòmsi pou pa ap viv nan solitid, aprann renmen tèt ou. Ou dwe aprann renmen tèt ou. Paske, kwè m, si w renmen tèt ou, ou aprann renmen tèt ou, ou dakò ke w renmen tèt ou, w ap kite moun sa ale paske w ap wè moun sa se soufri l t ap fè w soufri. Epi rann tèt ou kont ke se pa sa ou kite ale a non, men ou sipoze respekte m. Se pa, epi w mete nan tèt mwen, se pa moun mwen kite ale pou ka pa soufri, se pa sa mwen kite ale a non, men m pa sipoze, m pa sipòte pyès moun ni derespekte m, ni jwe ansanm avèk santiman m. Paske ou sipoze renmen tèt ou. Se pa jis pou renmen, pou aksepte respekte yon moun, epi pou moun nan pa respekte w. Fò w pa aksepte konpòtman yon moun ni ni gen tip de moun ki pou defini w. Fò w pa aksepte sa. Se ou menm ki pou defini tèt ou, se ou ki pou konn ki moun ou ye, se ou menm ki pou renmen tèt ou, respekte tèt ou, cheri tèt ou. Si w ap gade videyo sa, se ke ou pral nan yon sitiyasyon pou fè yon pou fè yon bagay konsa. Menm jan ansanm avèk mwen menm nan yon moman, nan yon tan ke m te fè l. Ou pa mèt kwè m, ou gen pou vin pli fò. So pa bliye ou se sou chanèl Daphne. Pa bliye abòne ak chanèl la. E si w te renmen videyo a, bay videyo a yon like epi envite zanmi w sou chanèl la. Mwen bezwen, m prèske rive nan 3000 abòne. So m ap mande nou pou nou ede m grandi chanèl la. M prèske rive nan 3000 abòne. Ke m ta renmen rive nan 3000 abòne e nan fen semèn nan. So ede m grandi chanèl la. Ke m renmen nou anpil.